Bonjou tout moun, bonswa, kòman nou ye fan mwen yo? Jodi a mwen vin pale nou de enpe de Sendomeng. E mwen vin pale nou tou de viza Sendomeng nan. Ta sanble ke Sendomeng vle retire afè viza pou Ayisyen. Yon moun pa bezwen pran viza dominiken Ayiti ankò pou yon pakèt kòb pou kapab antre Sendomeng. Rete jiska lafen videyo a pou kapab konn tout detay yo. Sendomeng ta sanble ke li vle retire viza pou Ayisyen. Si ou renmen ide videyo a, m envite w ba videyo a yon like. E si w potko abòne avèk chanèl la, m envite w fè sa kounya. M ap tou pwofite di tout moun yo mèsi anpil, ou menm ki te abòne avè m pandan semèn sa, ou menm ki te like videyo a, ou menm ki te kòmante, ou menm ki te pataje videyo a, m di w mèsi anpil. Se nan fon kè m pou ta ye pou ta wè kijan nou vrèman kontan lè nou fè sa. M envite w, ou menm ki potko abòne a chanèl la, m envite w pou fè sa kounya e pataje videyo a pou plis moun kapab wè videyo sa. Non pa m se Love Black, otreman di Black Love. Videyo sa posib gras avèk Black Star Turismo, ajans de vwayaj. Si w ta bezwen biyè davyon, otèl, lwe machin entènasyonal, e ou vle ale nan nenpòt peyi, peyi ou ta vle ale a, ou kapab antre an kontak avèk yo a Black Star Turismo, ajans de vwayaj, e l kapab jere w biyè a bon pri pou kapab vin Brezil, Chili, e ale Miami, nenpòt kote w ta vle nan mond lan. E si w ta vle vin yon ajan top up pou vann minit, vin yon ajan pou kapab fè lajan met nan pòch ou, voye minit oubyen achte minit tou pou voye pou fanmi w an Ayiti, zanmi w, frè w, sè w, e pou kapab fè kè yo kontan pou desanm ki gen pou antre la, ou kapab toujou antre an kontak ansanm avè yo, yo kapab jere w minit a yon bon pri e vin yon ajan top up pou revann minit entènasyonal, ou kapab antre an kontak ansanm avèk yo. Jan mwen te di l nan kòmansman videyo a, Sendomeng soti yon dekrè kote li pa bezwen tès kowonaviris pou yon moun antre lakay li. Yon moun pa bezwen fè tès kowonaviris moute desann pou antre Sendomeng. Men pa bliye tou, ou toujou bezwen sètifika entènasyonal la kont lafyèv jòn nan pou antre Sendomeng. Sa, pa bliye. Fò w byen tande sa yo moun di w la, Sendomeng pa bezwen fè tès kowonaviris la pou antre lakay li pa bezwen bagay sa. Men, sa se si w pa Sendomeng, si w ap soti Ayiti pou ale Sendomeng, li pa bezwen, li pa rekòmande tès kowonaviris la. Men si w ap soti Ayiti pou antre Sendomeng pou kapab vin Brezil, Chili avèk anpil lòt peyi ankò, ou bezwen tès kowonaviris la. Paske se Sendomeng ki pa bezwen l. Ou kapab antre Sendomeng alèz san tès kowonaviris la pou vwayaje alèz. Men, lè w kite pòt Sendomeng, kounye a pou ale swa pou rive Brezil oubyen Chili, la lè w rive ou pral gen pwoblèm si w pa gen tès kowonaviris la. Fò w byen tande e byen mete zòrèy ou alekout pou kapab byen tande enfo n ap ba ou a. Pou soti Ayiti pou rive Sendomeng ou pa bezwen tès kowonaviris la m di. Ou pa bezwen tès kowonaviris la men se Sendomeng w ap pase pou al pran avyon pou vin Chili oubyen pou vin Brezil, ou bezwen tès kowonaviris la. Paske lè w rive Chili oubyen Brezil w ap gen pwoblèm san tès kowonaviris la. Pou dosye viza dominiken an, Ayisyen pa bezwen viza pou rantre Sendomeng. Ou konnen nouvo prezidan dominiken an, li vrèman renmen Ayisyen anpil. Men, li vle mete pou Ayisyen antre lakay li san viza. Li pa vle pou Ayisyen ap achte viza, paske se yon peyi fwontyè li ye, li pa bezwen viza pou Ayisyen antre lakay li. Men ou konnen sa vrèman difisil anpil, Dominiken yo pa vle. Ou konnen se pa sèl li menm k ap pran desizyon pou li fè Ayisyen vini san viza lakay li. E si misye ta rive goumen avèk palmantè yo pou yo siyen lwa sa, li ta vrèman bon pou Ayisyen anpil. Majorite Ayisyen, yo pa pase Sendomeng pou akoz de viza dominiken an ki nan nivo 300 dola ameriken. Viza dominiken an gen kote w jwenn li nan pri sa, men gen kote w jwenn li a 150 dola. A 150 dola w kapab jwenn viza dominiken an tou, si moun nan pa vle fè kou sou ou. Se nan nivo sa li ye. Men si li ta rive fè Ayisyen pa antre lakay li san viza, Ayisyen, majorite Ayisyen se Sendomeng yo t ap pase. Pase biyè Sendomeng se bon mache. Yon biyè ou sot Ayiti avè l, w achte Ayiti, kòb sa ou te ka achte nenpòt 3 biyè avè l si ou t ap pase pa Sendomeng. N ap swiv, n ap swiv pou n kapab pote plis detay pou ou de vi Ayisyen pa ka antre lòt bò sa san viza. E n ap pale sa nan lòt videyo, sa ap tonbe epi n ap vin di w si yo vin deside siyen lwa sa pou Ayisyen antre lakay yo san viza, e m ap pote tout detay pou ou nan lòt videyo. Pou kounya, se dosye a mache, men lwa yo poko vle siyen, n ap pote tout enfo pou ou nan lòt videyo. M ap di nou mèsi anpil, ou menm ki te pran tan sou videyo a pou jiska lafen pou te gade videyo m nan. E si w potko abòne avèk chanèl la, m envite w fè sa kounya. Pa bliye videyo sa posib gras avèk Black Star, ajans de vwayaj. Si w ta bezwen yon biyè davyon nan yon bon pri, yon ti kras kòb, pa neglije antre an kontak avèk nou. Si ou ta bezwen vin yon ajan pou voye minit Ayiti, e pou vann minit tou, pou met lajan nan pòch ou, ou kapab antre an kontak ansanm avè nou tou. Kounye a nou gen MonCash, ou menm ki Brezil, ou ta renmen vann minit, antre an kontak avèk Black Star Turismo, ajans de vwayaj pou kapab ede w. Pa bliye non pa m se Love Black, otreman di Black Love. N ap rive nan yon lòt ti videyo ankò. Tchaw tchaw!